L'amour, c'est la générosité du cœur. Ne connais pas l'apparence physique ni l'argent, mais c'est le fait de vivre nos rêves dans la réalité. L'amour est-il aveugle vraiment? Non, mais c'est de fermer nos yeux en ouvrant notre cœur. Elatis avèk Medjine apèn gen 5 mwa depi yo renmen. Men, lè yo rankontre, se toujou bèl ti moman, ti souri sou lèv detanzantan fè kè yo toujou kontan. Youn pa ezite anbrase lòt, fè ti bo e ti kalen. Malgre nivo povrete Belatis, Medjine vle toujou ede l. Jodi a l deside fè l kado yon telefòn. Waw, Belatis kontan, se ti kalen. Men, nou konnen gen moun ki pa janm renmen wè de moun kontan. Pil Bobi, pil Bobi. Oh, Maestro, sa gen la frè? A pa n poze la menm. A pa yo di la menm. A pa n la poze menm. Yo. Fò w prete m telefòn sa wi menn, pase mwen wè ti bouton sa. M pa okipe w non menn. M pa okipe w non wi frè m. Sa w fè la menm? Se yon ti match m ap tande la menn. Ou konnen m pa sòti frè m. Ebyen, se de menm pou Vensky. Tout kote l pase depi l wè de moun ki renmen, djòb li se kraze sa. Yo, fò m ta kraze sa wi menn. Oh, sa w di la menn? Pa fè sa monchè. Non monchè. Bon, moun yo kanpe men nou pa konn sa. Ou konnen stil mwen deja menn. Depi m jwenn de moun ki damou mwen menm se kraze sa menm. Swa m antre kot fanm nan ye oubyen misye. Tande, tande frè m, sa ou pa konn kòman relasyon sa fonde, ou pa konprann? Yo pa gen bagay sa frè m, m ap vin jwenn ou frè m. W ale? Ebyen ok, w ap ban m rezilta. Mwen m pa avè w non papa. M pa avè w non. Pandan y ap fè ti selfie pou make moman, epi Vensky parèt, li salye yo. Patnè, m bezwen w menn. Mwen bezwen. Kòm Belatis wè se gason ak gason, depi l rele l, sèke li gon bagay pou di l. Pa enkyete w cheri, m ap. M ap vini kounya cheri. Epi yo fè yon ti deplase, y al sou kote. Se patnè m ou ye menn. M toujou wè w sou katye a menn. Sa gen. Anfèt, mwen menm, se pa bagay, m pa renmen foure bouch nan afè moun. Men, ou wè fanm sa w avèk li aktyèlman la? Yo, si w konn sa manzè te konn fè, manzè jan w wè l la la. Sa manzè konn fè? M gon frè m, li t ansanm avèk li. Frè m nan fin drive l konn drive l. Mwen menm se paske m pa t vle rantre nan bagay kòmsi. Frè m, frè m, frè m, frè m, eskize m wi. Non, tande, m poko fin pale avèk ou. E deja. Ok, ou mèt pale, m ap tande w. Lòske frè m nan gon yon tanperaman, wè depi w wè fanm vin lakay li, se krèy li fè ansanm avè l. Manzè se yon moun ki pase nan lis la. E gen lòt moun ki pase ankò. Men manzè li menm, se drive yo te konn ap drive l bò lakay la. Anfen. Ban m di w yon bagay frè pa m. So, m pa di sa w ap di yo se pa verite non. Ah, sa m t ap di tou. Jiskaprezan, m pa la avè w. Men ban m di w yon bagay. Medjine kontinye fè ti selfie l pandan l ap tann Belatis. Pase moun nan pa enterese w. Sa misye ap di la? Non, pase, ban m di w. Pa gen moun ki te pafè non. Nan pase m, sa k pou di w m pa t gwo vagabon, sa k pou di w ke m sa, m pa t nenpòt bagay. Men, kounye a, se yon moman, se yon bagay aktyèl k ap fèt, sa vle di m ap viv ak madanm mwen, sa pa enterese m. Yo. Ou wè fanm sa k nan men m nan la? M poko janm rankontre yon fanm konsa. Sa vle di pase l pa enterese m. Wè zanmi pa m, e pa wont m fè w non, men sa, konsèy sa, frè pa m, m pa bezwen l. Mèsi anpil paske ou eseye kanmenm. Ou eseye kanmenm, mèsi. Gad jan misye pa M konnen w sou katye a la, mèsi anpil kanmenm. Pandan nèg la damou menn, li rele avèg menn. Se lè yo di lanmou rann moun avèg la. Zanmi m, lè w renmen yon moun, pa chèche konn pase l. Bagay ki ka deranje w, men mete dlo nan je w. Premye moun m wè, misye avèg tou menn. Li avèg? Ou pa di Bondye mèsi pou ou tou? Ou wè w te ka pèdi vi w? Non, e pou yon bon flannè pou te Si w vle viv avè l, konte moman w ap viv la. Paske pase l pa enterese w. Fèmen je w sou tout sa k te pase e moun pa w la, fò jan l te ye avan, kwè w kapab kreye l, w kapab chanje l. Si w vle, tripotay pa ka kraze relasyon. Se te zanmi pa w, Bèl Atis.